manifestasyon n ap fè konfòmeman a la konstitisyon, e a pati de se moman, la police a la responsabilité d'être sur place pour garantir l'ordre public, c'est-à-dire pour garantir la protection des vies et des biens. M tande Babekyou ap anonse les couleurs. M tande Babekyou. M tande Babekyou. Men m ap di Babekyou avèk tout Jovenel Moïse, avèk tout moun ki vle kraze batay pèp la, m ap di yo, yo p ap kapab anpeche pèp la mobilize, menas pa menas, entimidasyon pa entimidasyon, mobilizasyon an ap relanse avèk fòs, menas pa menas, Jovenel Moïse ap kite pouvwa a, menas pa menas, ap gen yon tranzisyon, menas pa menas, moun ki asasinen pèp la Lasalin, Site Solèy, Bèlè, nan manifestasyon, moun ki asasinen Dorval, ki asasinen Gregory Saint Hilaire, menas pa menas, y ap jije yo, menas pa menas, nou prale nan yon tranzisyon. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Jovenel Moïse, c'est un chef d'État rejeté par la population, li p ap kapab mennen peyi a nan yon eleksyon pou PHTK al kenbe pouvwa a pou yo kontinye kraze peyi a. Ou gon mesaj pou pèp la nan okazyon 17 oktòb la? Mesaj la klè. 17 oktòb s on manifestasyon istorik, s on mobilizasyon istorik. 17 oktòb 1806, yo te asasinen Desalin. Yo te asasinen l, men nou konnen l te pote yon pwojè. Yon pwojè dentegrasyon dè mas popilè e riral, yon pwojè pou chanje kondisyon lavi pèp la, yon pwojè pou konstwi yon Leta ki kapab defann souverènte peyi a, yon pwojè pou konstwi yon Leta ki kapab pwoteje fanm yo, pwoteje katye popilè yo, pwoteje peyi a, pwoteje jèn yo, yo kraze pwojè sa a. 17 oktòb 2020, n ap nan lari a pou n di yo, wi, yo touye Desalin, men yo pa touye pwojè Desalin nan, paske nou angaje nou pou nou pote pwojè Desalin nan jiskaske peyi Dayiti chanje. Se nòt angajman, e nou mande yon lòt fwa ankò lespri zansèt yo pou yo akonpaye nou nan batay sa a. Nou pa remake ke prezidan. Avèk ekip Babekyou a, avèk ekip G9 la, avèk PHTK, jodi a, popilasyon fon sèl avèk opozisyon an, opozisyon ini, yo inifye ansanm, inyon 17 oktòb, jan l pase l pase, n ap nan lari a, nou la pou tout bagay, sa k vini n ap pran l, wòch sa n ap tire l, tout sa k gen n ap nan lari a, 17 oktòb vle pa vle, n ap di Jovenel Moïse, sa l ap fè avèk nou an, se gè sivil, sa l vle a, n ap fè l avè l. Evè jan l ye rebèl la di sa papa Moïse la fè m tande 17 oktòb e kaka k ap fèt 17 oktòb ou pa ka fout pye w pon wouj ou pral nan bipana w al ranse pase vòlò yo pa konn tout kote yo ye n ap kouri dèyè yo papa chase wi.